Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye? Byenvini nan podcast Kore m, se avèk ou zanmi pa w Luther. Jodi a nou gen avèk nou yon gwo envite. Misye se yon auditor, misye se yon CPA, epi aktyèlman misye ap travay pou yon Fortune 500 company. Emerson Lomeus, kòman w ye brother? Wi, bonswa tout moun. Mwen kontan pou m kapab la ansanm avèk nou aprèmidi sa. Juste un peu de mwen menm, mwen travay nan lodit enfòmatik e jodi a m abite Ozetazini, an Florid. M ay lekòl a linivèsite Florida Atlantic University. La m te etidye pou enfòmatik e kontablite. Enteresan, enteresan. Emerson, avan menm nou antre nan poze kesyon, nan kesyon nou te vle antre yo, kòman nou te fè, kòman nou te fè rankontre, man? Kote n kwaze? Mwen menm, m panse sa fè 5 an ou 6 an, oubyen 7 an menm, depi nou menm nou te rankontre ansanm nan lekòl a linivèsite FAU, e se atravè yon òganizasyon enfòmatik ki rele MISA, Management Information Systems Association. E depi lè sa, you know, mwen menm avè w nou zanmi. Exactement, exactement. M te vle fè yon ti pase sou sa, paske, yeah, it was a, tankou, li te kòmsi youn nan ra zanmi m te genyen nan FAU a, paske m pa t vrèman genyen anpil zanmi nan FAU a, but nou te vin kwaze kòm Ayisyen, nou epi nou vin kwaze nan òganizasyon sa, epi nou, bon, nou tou konekte. Bon, e m kab di, de nos jours, nou still konekte. So, Emerson, ban m poze yon ti kesyon. So, nou tout konnen gen anpil pwovèb ayisyen ki genyen, epi gen anpil pwovèb ayisyen paran nou toujou ap di yo devan nou. Ki youn nan pwovèb ayisyen sa yo ou panse ki make w? Wi, m dakò avè w anpil, gen anpil pwovèb ayisyen, men youn nan yo ke m toujou sonje e m tande tout tan nan bouch ayisyen se, di m kiyès ou frekante, m ap di w ki moun ou ye. M panse se konsa l ale. Men pou mwen menm, sa frape m vrèman fò e ou sot ap pale de jan nou menm nou te rankontre ansanm. E moun, you know, lè w fè zanmi ak yon moun, sa fè gwo efè sou lavi w. Jiska, you know, moun ou menm w ap frekante, ou vin kòmsi vin pran karakteristik yo, jan yo menm yo panse, jan yo menm yo aji, yo vin reflekte sou ou. E, you know, se sa k fè anpil fwa mwen menm m pa nan vole antre sou moun konsa, konsa. Se pa tout moun, you know, ke m pran kòm zanmi paske m ka wè efè i gen sou ou. E m gon ti egzanp m vin wè nan travay la, gon yon direktè ke m ap travay ansanm avè l. Li se yon moun ki soti nan yon peyi Eastern European, epi stil li, fason li se vrèman dirèk, e konn gon mòd l ap di konsa, Emerson, this is garbage, this is garbage. E, you know, aprè m travay avè l pou kèlke mwa, m vin twouve lè m ap travay avèk moun, m ap di menm bagay yo tou, m ap di yon lòt staff, this is garbage, this is no good, redo it. Mwen menm, m tèlman sezi, m pandan, li vin aji sou mwen. E moun ke ou menm ou pase anpil tan ansanm avèk yo, yo vin gen enfliyans sou ou. Yo vin gen enfliyans sou ou. Se yon gwo bagay, yon gwo bagay ou di la. M panse, paran m toujou ap pale de bagay sa, wi. But m pa t janm reyalize l, e jis aprè m fin kite lakay yo, vrèman. So, moun ki alantou w, moun k ap ba w konsèy, moun, tankou w ap gade, m ap di, habits yo, kòman yo fonksyone, tout bagay sa yo fè yon enfliyans de ou. Se yon bèl pawòl ou sot di la. So, talè ou sot di ou se yon auditor. So, an anglè yo di auditor, but m panse an kreyòl yo di lodit enfòmatik, a vre? Lodit enfòmatik, wi, se sa m panse. Kisa ki lodit enfòmatik la pou moun k ap tande la, yo kapab gen yon ide de sa ki odit enfòmatik la? Wi, so, anpil moun konnen oditè finansyè, kote yo menm yo travay pou yo pran yon bilan, or the financial statements, de yon antrepriz, yo menm yo antre, yo kesyone tout sa k sou bilan, kòmsi yo vin bay, kòman w di, piblik la oubyen pèp la yon opinyon de bilan sa. E opinyon sa bay yon sòt de asirans ke piblik la kapab met konfyans sou bilan sa. Ou ka wè lemonn jodi a, toutotan n ap avanse, teknoloji a, l ap avanse tou. E anpil nan pwosedi biznis ke moun te konn fè avèk men, kounye a se computer ki vin ranplase yo. E toutotan sa ap fèt, sa vin mande gen yon moun ki kapab bay yon sòt de asirans sou kontwòl, sa yo rele enfòmatik jeneral de sistèm computer sa yo. E se sa k vin fè gen moun k ap travay nan odit enfòmatik kounye a, kote nou menm n ap bay asirans sou sistèm k ap pwodui bilan yo, epi oditè finans yo, yo menm y ap gade nimewo yo k ap soti nan sistèm yo. Ok, egzakteman. So, ou vle di m se moun sa yo, tankou ou menm, ou ale nan yon konpayi, ou fè si ke gen kontwòl nan sa k ap fèt yo, espesyalman nan bagay enfòmatik, tankou moun ki pou gen aksè avèk certain aplikasyon, gen aksè avè l, tankou ou pa vle pou yon moun ki fèk hired, yon moun yo fèk mete nan yon job, pa egzanp, epi pou l gen menm aksè avèk yon manager. So, sa vle di se jan de bagay sa ou kontwole? Egzakteman. E gen 3 gwo pati nan odit enfòmatik. Se manage access, kote nou menm, sa ou menm, egzanp ou sot bay la, you know, n ap gade kiyès ki gen aksè a kèk, kòman yo di, wòl oubyen privilege ki ka, you know, yo menm yo gen aksè ak wòl ki kòmsi kenbe kle yon antrepriz, epi si ou ta bay yon moun aksè sa epi yo poko pare pou yo travay ansanm avè l, yo ka detwi tout antrepriz la nan yon sèl kou. Epi gen manage change osi, kote tout tan w ap gade, menm nan telefòn ou, tout tan y ap voye yon update, y ap voye yon chanjman. E sa enpòtan tou pou antrepriz yo, pou yo gen yon sòt de pwosedi pou yo menm pou yo kontwole chanjman k ap fèt nan aplikasyon, nan infrastructure biznis yo. Epi dènye pati a se manage operations, kote nou menm n ap gade operasyon de biznis, men aspè teknolojik la ki se backups, you know, job scheduling, bagay sa yo. Kòmsi pou n ka bay yon sòt de asirans ke yo menm y ap fonksyone nan yon fason ke biznis la, l ap kapab mete konfyans nan sa aplikasyon yo ap bay. Enteresan, enteresan. But Emerson, ki sa ki te vin atire w al antre nan domèn sa? What got, ki sa ki vin fè w enterese? M ka di, I don't know. Depi lè m te lekòl, lè m te nan high school menm, you know, manman m ak papa m y ap pouse m, se nan medical field pou m ta antre, ou konnen, enfimyè, doktè. M panse nou tout pase bagay sa, wi. Wi, egzakteman. Yo menm y ap chache, paske pou yo menm se sèl, you know, domèn sa yo ki fè kòb, ki ka sipòte yon moun. Men, sa m vin twouve ke nan pwogram ke m te ye nan high school la, li vin entwodui m a engineering oubyen yon pati ladan l ki rele computer science. M te vrèman enterese ladan l. Men se lè m rive a linivèsite, m vin twouve ke matematik yo te twò di pou mwen menm. Kalkilis, kalkilis yo t ap frape w. Trigo a ki te mete m deyò nan pwogram nan. Wi, malgre m pase, m te pase klas trigo a, men mwen menm, pou mizè m konnen m pase avè l, m di m p ap ka rive. Yeah, m te pase, m te pran pa m avè trigo. Trigo, kalkilis, ki lòt ankò? Ah, monchè, tèt chaje. Kontinye. Yo plizyè, men se trigo a ki te mete m deyò. Epi, lè m vin twouve ke mwen menm m pa t vle fè engineering or computer science, m vin, you know, m ap chache ki sa m ka pran lekòl la ki gen aspè enfòmatik la, men ki pa demande, you know, tout sòt de matematik sa yo ke m t ap pran. E m vin twouve MIS oubyen sa yo rele enfòmatik, Information Systems, e m vin antre ladan. Men sa m pa t konnen de li, m pa t konnen se te yon diplòm biznis li te ye. Se lè m gade y ap mete yon bann klas kontablite sou schedule mwen, m vin sezi. E se lè m fin chita nan klas yo, sitou nan klas kontab la, m vin renmen kontab anpil jiska pran yon dezyèm degre de kontablite. E nan fè sa tou, m vin twouve ke gen anpil moun k ap etidye kontablite ki vle yon, sa yo rele yon lisans CPA, ki se Certified Public Accountant. E avèk lisans sa, se kòmsi se kle pou tout domèn, tout travay ki gen anba kontablite, ou kapab antre ladan l. So m vin, gras a Dye, m te gen kalifikasyon pou li. E apre sa, m t ay twouve, e se konsa nan, you know, pale ak interviewing, m vin twouve travay sa ke m ap fè jodi a. Oh, ok. Oh, sa, so, ou di de bagay enteresan la. Pandan ke ou ale pou al fè, pou ale major nan Management Information Systems lan, ki se jesyon enfòmatik la, e ou pa t konnen si se yon business major li te ye, epi ou vin, yo vin mete w nan klas accounting, epi lè w vin tonbe nan klas accounting lan, se lè sa a ou vin kòmanse renmen accounting, pa vre? Egzakteman. Ok. Epi ou pale de CPA. Pou moun ki pa konnen, kisa ki CPA a? Wi, so, gen anpil moun ki pa konprann nan kontablite gen plizyè domèn. Depi moun tande kontab, yo panse taxes. Men gen anpil bagay anba kontablite ki, you know, pa menm regade tax kòm lodit oubyen business or managerial accounting yo rele. Gen osi enfòmatik ki jwe yon pati ladan l. E gen plizyè domèn anba sa k rele yon moun ki gen yon degre kontablite. Men lisans CPA a, sa li menm li jwe se yon egzamen, ou ka di se kòmsi li vin pran tout domèn sa yo, vin mete yo tout nan yon sèl egzamen pou ou menm pou vin, well, m pa dwe di yon sèl egzamen, 4 egzamen, men yo tout vin fè yon sèl. Vin fè yon sèl la. Epi, wi, pou etidye pou yo tout. Epi, lè w gen lisans sa, li vin moutre piblik la ke ou menm ou konprann ase de kontablite pou jwe yon wòl nan nenpòt domèn sa yo. Ok, ok. M gen plis kesyon dou CPA. So, CPA vle di Certified Public Accountant, se pa vre? Egzakteman, wi. Ok. So, m pa vle antre twòp nan CPA a, but si yon moun ta enterese pou l ta gen yon CPA, ki requirements l ap bezwen? Kisa moun ap bezwen pou l ta fè sa? Wi, pou twouve lisans CPA a, li, ou ka di yon ti jan eksklizif, men li mande ke ou menm ou gon degre bachelor's avan pou menm chita pou pran egzamen an. Kan ou fin pran egzamen an, il fo ke ou menm ou gen 150 kredi lekòl avan pou ou menm pou aplike pou lisans lan. E osi li mande ke ou menm ou gen yon ane de eksperyans travay nan kontablite sipèvize pa yon lòt CPA ki pou sinye pou yo di konsa ke yo menm yo ka verifye ke ou menm ou travay nan domèn nan tout bon vre. Oh, ok. M konprann, m konprann. So, si, ok. E sa m sot ba w yo se, you know, sa yo mande isit a Florid, men chak eta yo menm yo gen règ pa yo ke yo menm yo mande. Ok. Egzakteman. Ok. Very good, very good. So, kounye a la, e w ap travay, jan m sot di talè, w ap travay pou yon konpayi, e Fortune 500, isit nan Etazini, sa vle di youn nan top 500 pi gwo konpayi ki gen Etazini. Kòman w te vin arive fè jwenn djòb sa? Wi. Nan lekòl mwen an kote m soti, FAU, yo menm yo te gon sa yo rele yon career fair, oubyen se kòmsi yon, m pa konnen jan m ta di, men yo menm yo ranje yon event kote tout biznis, tout antrepriz, yo menm yo vin antre, yo vin prezante biznis yo, e yo menm y ap chèche moun pou yo menm pou yo pran nan kolèj la, epi timoun kolèj yo menm, y ap vini, y ap pote rezime, y ap pote, you know, kòmsi yo vini prepare avèk yon ide de sa yo menm yo ta renmen fè, epi yo menm y ap pale ansanm avèk tout antrepriz yo ki fè pati de career fair la. E se nan menm Career Fest la, m panse se te nan 2015, mwen menm, m t ale, m patisipe, m pale avèk kèk konpayi, men m te vin twouve konpayi pa m nan ladan l, e, you know, m montre yo rezime mwen ki bay tout enfòmasyon sa, men m ap pran lekòl, epi yo menm yo refize, yo pale ansanm avè m, yo poze w, you know, kesyon ke ou menm ou ta, menm kesyon ou menm ou konn tande yo lè w ap fè interview, you know, kisa w ap etidye, kisa w ap fè, you know, lakay, bla bla bla, kòmsi pou yo vin wè si yo menm yo ta renmen pou fè pati de ekip yo a. Si w se on match, si w se on match. Egzakteman, si w se on match. E se apre sa, mwen menm, yo vin ofri m yon, sa yo rele yon on-campus interview, yon entèvyou ansanm avèk youn nan direktè yo, men yo menm yo fè a FAU. E apre sa, you know, konpayi kote mwen menm mwen ye a, yo te mande 3 entèvyou, youn nan yo nan FAU kote m lekòl la, yon dezyèm ankò ki se yon dine kote w ap manje ansanm avèk moun ki fè pati ekip la, epi yon twazyèm ankò nan ofis la pou menm pou pale avèk 3 moun ankò. E se, you know, atravè sa yo vin ofri m yon internship pou m, you know, vini pou m kòmsi internship se yon staj, m panse yo di an kreyòl? Yeah, staj, staj. Wi, se m fè yon staj ansanm avèk konpayi a avan yo menm yo ofri m yon pozisyon a plen tan. Man, m pa t janm konn sa non. Sa vle di ke nan menm nan entèvyou a, y ale nan yon event avè w, manje, tout bagay sa yo? Egzakteman, wi. Wow, ok. Manje. Epi, mwen menm ki fè pati konpayi a kounye a, m vin wè jan yo menm yo fè l la. Rezon yo fè l konsa, se paske mwen menm kòm m pa manager, m se yon senior. Pozisyon m, se yo rele l senior nan travay la. Lè n manje ansanm konsa, nou chita nan tab la, n ap veye tout aksyon, tout aksyon w ap fè, tout kòman moun nan ap fè, jan yo konpòte yo, jan yo pale, se nou menm nou renmen li. Epi tout bagay fè pati entèvyou a. Menm email ou konn ap voye pou remèsye moun yo, nou menm n ap gade email yo, n ap revize yo, si ou menm ou ekri, you know, correctly sou Yeah, tout ti bagay ou panse ke moun pa ap gade, but ap gade, moun ap gade body language ou, kòman w shake hand, tout bagay sa yo nèt. So, Yeah. E m gon ti istwa, m sonje youn nan entèvyou sa yo m te fè yon fwa. Tout moun ki te nan tab la, yo te tèlman bon, nou pa t konnen kiyès pou n te chwazi. Men, sa, ti bagay ki vin fè yon moun elimine, se paske li menm, li te fè kòmand yon vè diven nan tab la. Epi, pa t gen lòt moun ki t ap bwè nan tab la, li menm sèl ki fè. Se sa ki, you know, ki vin fè elimine. Se paske nou menm, li tèlman di pou nou menm pou n, you know, chwazi antre moun yo, nenpòt ti mistake ou fè, ou tou elimine ladan. Ou tou elimine, wow. That's it. Se bèl, bèl eksperyans. But, ou sot di yon bagay enpòtan anpil la, epi mwen se yon bagay m toujou ap pale de li, de internship. Ou t ap pale de internship talè a. So, internship la, kisa l ye? Se yon staj. But, ki enpòtans yon internship? E ki lè ou te jwenn internship pa w la? M ta di staj yo, yo tèlman enpòtan paske se yo menm ki vin ekspoze w a, you know, travay ke ou menm ou ta vle fè nan fiti a. Sa k bon nan internship, ou menm kòm, you know, k ap vin pran staj la, k ap vin fè staj la, ou gen yon opòtinite pou ou menm pou vin fè rankont avèk moun yo, vin fè rankont avèk kliyan yo, san ou menm ou pa fin di ke ou menm ou, you know, ou committed to the company a plen tan. Yeah. So, kòmsi ou vin pran yon ti eksperyans ansanm avèk yo pou wè si yo menm yo ta, wi, menm jan yo menm yo fè entèvyou avè w, ou menm w ap, you know, sèvi avèk staj la pou fè entèvyou ansanm avèk konpayi a. Pou wè si se yon travay ou ta renmen fè. E tèlman enpòtan paske lè ou menm ou fè internship, menm si ou pa ta jwenn travay nan menm konpayi kote ou fè staj la, sa k vin fè ou vin jwenn eksperyans. So, lè lòt konpayi wè ou menm ou fè internship, yo konnen deja ou gon ide de sa w ap fè a, ou gon ide de travay pou w al fè nan fiti a. So, li vrèman enpòtan pou lè w rive nan, m panse nan, a linivèsite se 4 ane m panse. Nan twazyèm ane a menm, ou ta gentan soti pou ap chache fè staj ansanm avèk lòt konpayi. Ou di yon bagay enteresan la paske anpil fwa m konn ap tande timoun ap di, tankou lè yo fin gradye, y ap chache djòb, epi yo di konsa, oh, well, moun, pozisyon sa a mande 2 zan eksperyans, ou 3 zan eksperyans. Epi yo di konsa, well, si w pa ban m djòb la, kòman m ap fè jwenn eksperyans la? But nan tèt mwen, m di konsa, well, ou te ka gentan kòmanse depi lè w te lekòl. So, si w fè yon internship, ou chache yon internship, e m pa di yo fasil pou jwenn non, but ou te ka kòmanse mete tèt ou nan yon pozisyon. Mwen menm, m panse m te kòmanse ap chèche depi nan sophomore year? Depi nan sophomore year m panse m gentan fè internship. So, sa build up, li kòmanse build up, build up. Lè w ale kounya la, menm si se yon lòt internship w al chèche ankò, dèske w te gentan gen yon internship deja, so sa vin plis pou yo menm open pou yo ba w e fè eksperyans la avèk yo ankò. Lè w ap chache ankò pou full time experience, lè w fin gradye ankò, it's a lot easier, e li pi fasil pou ou menm kounya la pou jwenn interview, pou yo hire w, si w gentan gon eksperyans pandan w te gentan lekòl la. So, Exactement. Yeah. E m dakò avè w anpil paske yon bagay ki konsène anpil antrepriz, e m ap pale pou anpil, men, you know, se yon bagay ke m wè plizyè fwa paske m patisipe nan rekritman, recruiting, nan travay mwen an. Se anpil nan moun yo, sitou, you know, lè m ap gade Ayisyen yo k ap fè entèvyou, yo poko konnen stil de travay la. Yo menm yo soti nan retail, yo soti nan kèk travay kote anviwònman se pa vrèman nan yon ofis li ye. E staj yo vin jwe yon gwo wòl paske konpayi yo ap gen plis konfyans ke yo menm ou gentan abitye avèk anviwònman ofis. Exactement. Jan, you know, pou voye yon email, jan pou ou menm pou kominike ansanm avèk moun nan stil anviwònman sa. E gen anpil moun ki gen eksperyans ofis deja, men nan, you know, eksperyans pa m lè m ap fè rekritman, m ap gade anpil moun ki pa fè internship yo, yo menm y ap soti nan retail, yo pa kòmsi vin gen eksperyans sa yo, epi pa gen moun ki vle vrèman pran yo apre sa pou vin kenbe men yo, you know, kon yo, y ap travay a plen tan pou vin di yo se konsa pou voye yon email, se konsa pou pale avèk tèl moun, bla, bla, bla. Li vin yon tan ki gaspiye pou yo. Exactement, exactement. Yeah, se sa li ye, wi. Se antre nan sistèm nan pou konprann kòman bagay yo fonksyone pandan w nan internship la, w ap, you know, w ap wè kòman travay la. Ou konn sa ki vin konn rive tou, pandan w vin nan internship la, ou gen dwa vin reyalize nan major w ye a, se pa sa w vle fè, wi. Gen anpil moun sa konn rive, yeah. Ou nan yon domèn, ou panse ke, well, se, you know, ou vle fè sa, e ou kòmanse fè yon internship avan ke menm ou gradye, lè w rive ladan, ou di, kèt, sa se pa yon bagay m vle pou fè pou m lavi m. You know what I mean? Wi, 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 m dakò avè w anpil. So, exactement. M panse internship la vrèman enpòtan. E m toujou ap pale de sa. Se yon bagay m toujou ap, you know, pwomote l, di, hey, whatever you do, chache yon internship. But, I guess lòt kesyon m gen pou ou, e kòman, internship pa w la ou menm, kijan w te jwenn, kijan w te jwenn pa w la? Èske se yon moun ki te refere w, oubyen se ou menm ki t ale nan yon job fair, oubyen yo te vin nan travay ou a, yo vin nan lekòl ou a, kòman w te jwenn pa w la? Wi, pa m nan se kon m fin soti nan job fair ki te a FAU, m pale ansanm avèk konpayi, plizyè konpayi. M jwenn 2 entèvyou, lè m t ale, m ay aplike aprè. Epi se FAU campus interview sa yo, m vin jwenn EY ki ofri m yon internship ladan. Ok, enteresan. Epi se menm konpayi sa, epi aprè yo vin hire w kòm yon full time? Egzakteman, wi. Aprè staj la, yo evalye w epi yo deside si yo menm y ap ba w yon travay a plen tan. Epi, si yo deside pran w, yo ofri l a ou menm. Ok. So, pou jèn ayisyen k ap tande kounye a, si yo ta renmen jwenn yon internship, ki premye pa pou yo fè? Kisa pou yo ta dwe fè avan? M ta di li enpòtan pou w kòmanse depi nan ane ou menm ou te kòmanse nan sophomore, ou di nan ane junior, sophomore, junior, se ane sa yo pou ta kòmanse ap gade kisa k genyen nan market la. Li enpòtan anpil pou ou menm pou patisipe nan aktivite lekòl yo ki genyen, ki jan w ta di an kreyòl, networking, ansanm avèk antrepriz ki bezwen chèche moun pou yo anplwaye. Paske se konsa pou ou menm pou vin ekspoze tèt ou a yo menm. So, pou moun k ap tande emisyon an, m ta di yo konsa, li enpòtan, nan twazyèm, nan dezyèm, twazyèm ane kolèj ou, fò w soti mete tèt ou deyò, al patisipe nan aktivite ki gen, kòmsi ki gen rapò avèk sa ou menm w ap etidye a, ak domèn nan, menm jan nou menm nou t ap pale de MIS sa, ki se Management Information Systems Association. E atravè òganizasyon sa nou vin fè konesans avèk anpil moun. Epi se menm moun sa yo, anpil fwa, k ap vini nan career fair yo, e m ta, you know, m ta pouse tout Ayisyen yo pou menm pou yo patisipe nan yo, menm si yo p ap chache travay nan moman menm, ale, you know, met ti kostim ou sou ou, ay mache, ay pale avèk moun, paske lè yo vin wè figi w plizyè fwa, yo vin gon, kòmsi yo vin abitye avè w, yo vin konnen w, epi y ap konnen, you know, ki wout ou menm ou ap fè, menm si yo menm yo pa ka ofri w nan menm ane a, gon fason ou ka konpòte w, yo menm y ap mete kòmsi non pa w, you know, yon kote pou lè ou menm ou ta pare pou jwenn travay la, pou yo menm pou yo ofri w yon internship. Enteresan, enteresan. Egzakteman. So, nan tout pwosesis sa, soti nan FAU a, pandan w soti fin fè internship, ou vin jwenn full time nan, e aprè w fin gradye, èske gon bagay tankou ou panse ou te ka fè diferan? Wow. You know, malgre m ta vle di m pa gen regrèt, you know, gras Bondye fè m rive jous la. Men yon bagay ke mwen menm m twouve si m te fè l pi byen, m t ap pi lwen toujou, se networking. Networking. Networking nan fason m vle di l la, se kòmsi lè m lekòl, m ale lekòl, m fè klas mwen yo, m etidye, m ale lakay, m al travay, epi that's it. Men m pa pran tan kòmsi, se jis nan twazyèm, katriyèm ane yo m vin pran tan pou m, kòmsi pou m fè konesans avèk moun, pou m konekte, egzakteman. E sa vin fè yon efè sou mwen. Se pa sèlman nan moun ou menm ou gen nan network ou, men osi pou m vin, you know, kòmsi m pa renmen sou moun konsa, men depi ou menm w ap avanse, swa nan travay, nan kominote a, legliz, nenpòt kote, w ap vin wè, ou vin, you know, antre nan yon pozisyon kote ou oblije dirije lòt moun. E tout tan ou menm w ap avanse, sa vin mande ke ou menm ou kanpe devan, you know, gwo asanble, devan, you know, gwo ekip yo pou ou menm pou w ap prezante, pou w ap anseye, pou w ap, you know, coaching, developing. Epi si w pa gen, kòmsi m ta di, skills oubyen teknik sa yo depi lè w kòmanse, w ap vin twouve yon pwoblèm pou ou, you know, w ap pè pale devan moun, w ap pè, you know, fè sesi, sela. Epi se aktivite lekòl sa yo ki vin ekspoze w, you know, trè bonè a sitiyasyon sa yo pou lè w rive nan travay la, li pa yon pwoblèm kòmsi pou vin, you know, kanpe devan yon ekip, kanpe devan moun pou, you know, manage any type of activity that they have going on. Yeah, it's funny you say that because m prèske gen menm istwa avè w paske m panse ke paske tankou m pa t ale lekòl andeyò de kote m te rete a, tankou se la FAU a m te ye. So, m pa t vrèman get involved nan aktivite bagay sa yo. So, sa vin sanse te vin, m kapab di sa te vin impact mwen socially, tankou se jan m te, like, jan m interact avèk moun, bagay sa yo. Menm lè m vin rive nan corporate world la, m te yon ti jan jennen, tankou lè pou m fè prezantasyon, oubyen lè pou m, you know, pale avèk team nan, bagay sa yo. So, m panse, yeah, m panse se youn nan bagay si m t ap refè tou, m t ap get plis involved nan plis aktivite pou m te ka break the shell earlier, tankou retire tout timidite, retire tout ti bagay sa yo. Epi lè w rive pou kapab pi konfòtab. Se pa nan corporate world la sèlman non, m panse ke socially e lè w devlope, yeah, nenpòt kote. L ap ede w nenpòt kote. So, enteresan man, enteresan. M vin wè sa menm nan lavi pèsonèl mwen kote, you know, m pa yon moun ki renmen pataje anpil, you know, de mwen menm, men sa m panse m ka, you know, pataje l ansanm avèk nou. Kote manman m ki jwe yon gwo wòl nan fanmiy mwen, tout moun, you know, yo renmen anpil. Li se yon moun ki vrèman, vrèman, si w ta, e m pa di sa paske se manman m, men se yon moun ki vrèman cool, ki vrèman laid back, tout moun renmen. Li te vin kòmanse malad, epi sa te vin pouse menm nan lavi pèsonèl pa m, yon wòl manman m te konn jwe depi yon bagay ap fèt, you know, li menm li te konn ap pran, you know, relèv pou li fè, you know, planifikasyon tout bagay. Men depi se li menm ki tonbe kounye a, tout moun tèt yo pati, yo pa konnen sa pou yo fè. Epi se mwen menm y ap gade, y ap vin pouse m, you know, devan. M vin oblije, you know, menm si m te shy, m pa renmen pale avèk moun, men mwen menm m vin oblije, you know, pran desizyon kounye a, pou m di, you know, menm si w pa wè l jodi a, gon lè w ap rive nan lavi a, w ap oblije kanpe kanmenm. So, li bon pou ta kòmanse abitye avèk, you know, leading, pou w ap dirije moun depi kounye a. Egzakteman, egzakteman. So, ki pi gwo leson ou panse ou aprann de tout pwosesis sa, de tout trajektwa sa ou fè a? Wow, wow, wow. That's, kesyon sa pou mwen menm li, you know, it's hard. Fò m ta chita pou m ta kòmsi balanse nan tout vi m, you know, Balanse. Ki leson mwen menm m aprann. Men youn ke m wè ki vrèman enpòtan, e m te pale avè l, you know, nan kòmansman m te, you know, pase sou li, kote n ap pale de enpòtans kominote, moun ke ou menm ou gen nan anviwònman w. Oh, yep, yep. Paske moun sa yo, yo vrèman gen yon gwo enfliyans sou ou, kòmsi menm alekòl, you know, si ou menm ou chita w ap, you know, frekante moun ki p ap etidye, moun ki p ap, you know, travay fò. Epi ou tande paran w ap di sa tout tan, men vrèman li gon efè sou ou, w ap vin antre, you know, fè menm bagay yo menm y ap fè yo. Si ou menm ou fè zanmi avèk moun, you know, ki sou sa, k ap travay, you know, tout lajounen y ap etidye. Menm si ou menm ou pa vin menm jan avèk yo, men gen efè l ap fè sou ou, k ap vin pouse w kòmsi ale pi lwen. Ale pi lwen. E wi, leson sa m vin aprann, se depi ou on kote, ou gon bi, ou gon objektif, ou chèche moun ki swa gentan depase l oubyen k ap fè efò pou yo menm pou yo rive lwen, epi kòmsi ou leverage sa yo menm y ap fè a, ou pran fòs sou yo menm pou ou menm pou w rive kote ou menm w ap chache rive a. Egzakteman. Non, sa se gwo bagay ou di la, wi. Se yon gwo bagay ou di la. So, ki m kab di, I guess, ki pi gwo, ki bagay ki fè plis enpak nan lavi w? W ap poze w deep question la. Kesyon yo. Ki sa k fè pi gwo enpak sou lavi m? Non, yeah, se pa yon bagay kèlkonk, non, but li ka yon bagay, li ka yon moun tou. Tankou yon moun ki enpakte w, yon moun ki vrèman, like, or someone you look up to or something, you know? Ok, ok, got you, dakò. So, m sonje lè m te lekòl, m te gen yon pwofil sou LinkedIn. LinkedIn se yon rezo sosyo, m panse yo di an kreyòl. But, pwofil sa, mwen menm m sèvi avè l kòmsi lè m t ap chèche, m sonje lè m t ap chèche, you know, moun ki nan menm domèn nan ansanm avè m, moun ki gen lisans CPA a, ki gentan rive nan domèn kote mwen menm m ta renmen rive a, m ap chache yo sou LinkedIn. Avan w ale pi lwen, so LinkedIn nan se yon social media, se yon social media pou pwofesyonèl, se pa vre? Egzakteman, wi. Yon rezo sosyo kote anpil moun pwofesyonèl, yo mete pwofil yo, epi atravè, you know, social network sa, gen anpil moun ki twouve travay, jis pou fè networking, pou vin fè konesans avèk moun, pou konekte, wi. Egzakteman. Epi, se ladan l tou m vin fè konesans avèk anpil moun. Men, rezon mwen menm m pale de LinkedIn, se paske gon moun sou li ke m sonje m te twouve, non pa l se te Brett, his first name. Epi, li menm, m vin wè ke li menm, li pase nan lekòl, li pran kontablite, li jwenn CPA, li jwenn CISA, li jwenn CISSP, yon bann sètifikasyon, you know, youn aprè lòt, wi, li pran tout. Apre sa, li vin antre nan menm konpayi kote m te vle antre a. Li menm li kòmanse menm pwòp biznis pa l, epi jodi a menm l ap travay nan cyber security for his own company. Li gen pwòp biznis pa l. Epi m sonje m te voye yon, how do you call an email, oubyen yon mesaj ba li nan rezo sosyo a, m di konsa, you know, m fè l konnen ke m ta renmen menm jan avè l yon jou, m di konsa, men kote m ye, you know, pou l ban m kòmsi yon advice oubyen kèk bagay m ta dwe fè pou m rive kote l rive a. Epi, you know, li pran tan l, li ekri yon gwo, you know, mesaj detaye de jan li menm li fè, kote l pase, tout bagay sa yo. Kòmsi li vin sèvi yon mentor pou mwen menm, san l pa menm, you know, li pa menm fin konnen m tout bon vre. Epi, you know, m pran sa l di yo, m fè yo egzakteman jan l di a, epi jodi a m ka di m gen CPA, lisans lan, m gen sètifikasyon CISA osi. Epi m ap travay, mentnan m sot ap pale avèk moun nan travay mwen yo, m enterese nan cyber security as well too, pou m wè si m ka antre nan travay sa yo. Wi, apre sa, you know, m gen, sa fè, m panse 2, 3 mwa, m sot pale avè l, m di konsa, you know, m remèsye l dèske jis pwofil li ki sou LinkedIn nan, m sèvi avè l kòmsi pou vin pouse m lwen. Menm lè li menm li pa fè anyen, li pa konnen, you know, si te yon mentor pou mwen. Yeah, men sa vin motive w. Egzakteman, li vin motive m akoz mwen wè sa. E li menm li, menm lè gen anpil moun nan lavi m ki gen enfliyans sou mwen, men li menm li gon yon enfliyans espesyal kote mwen menm m ap gade yon moun, you know, ki moun menm jan avè m, men ki gentan rive kote m ta dwe, kote m vle rive a. Wi, egzakteman. Gwo, gwo bagay, gwo bagay ou di la, paske m kapab di sa ki te vin plis pouse m fè podcast sa, se paske m te vin wè ke gon mank de mentorship nan kominote nou an. E anpil fwa, lè nou bezwen, e bon, mwen menm, m ap pale nan tèt mwen tou, epi ou fèk sot di sa la tou. Anpil fwa, lè nou bezwen, n ap chache yon mentor, e petèt sometimes, a lot of times, se moun ki sanble avèk nou, tankou yon nwa oubyen yon ayisyen, yon moun ou panse ke ki petèt ka konprann, you know, sitiyasyon kote w ye a, epi ou menm tou ou vle arive kote l ye a, but w ap chache mentor sa yo, e anpil fwa nan kominote nou an nou pa jwenn yo, but m kab di yo la wi, but yo pa t gon, m pa di, yo pa gon platfòm vre kote ke yo aksesib, kote w ka jwenn yo fasil, si w bezwen ou ka poze yo de kesyon. M panse se youn nan pi gwo rezon ki te vin fè ke mwen menm kòmanse avèk podcast sa, avèk yon co-host mwen, se Jude, e pou nou kapab vini avèk plis pwofesyonèl nan podcast la, pou yo kapab pale de eksperyans yo, afen ke moun k ap tande yo kapab, you know, tande sa, e tande eksperyans yo, epi motive de eksperyans yo. Paske jan w ap pale a la, sa vle di ke w vin wè paj misye a sou LinkedIn, epi w gade, ou di, oh wow, sa se sa m ta renmen fè a wi, poukisa pou m pa, you know, reach out pou m pale avèk misye pou m mande l kòman li ta rive fè sa. E m ap di, bon, misye, yeah, misye ta rive reponn ou ki se yon bon bagay. E bon, se sa nou bezwen nan kominote nou an tou. E m panse ke men se sa m ap pwomote, m panse se sa tou ou menm w ap pwomote. E m sanse konnen ke ou tou prè ou menm pou ede nenpòt jèn ayisyen ki ta vin frape pòt ou, ki mande w e nenpòt enfòmasyon, ou tou prè pou ba l. Bien sûr. Ok, egzakteman. So Emerson, ki, m kab di ki bagay w ap aprann nan moman sa la menm? Kisa w ap fè? Paske m konnen ou se yon moun ki toujou, you know, trying to better yourself. So, pale pèp la, kisa w ap aprann nan moman la? Wi, ou konnen depi nou sot pale de teknoloji ki tout tan ap avanse, you know, tout bagay, you know, yo tout tan ap chanje. So, il faut que ou menm ou, you know, fè kèk bagay pou avanse yo, you know, ansanm avèk, you know, chanjman sa yo k ap pase dans le monde. So, tout tan, you know, m ap li liv, liv d'informatique, liv financière, liv pèsonèl, de vie personnelle, jis pou kòmsi kenbe edikasyon an. Men pi gwo bagay m ap fè kounye a, you know, kòm bagay m ap aprann, se m ap eseye wè si m ka aprann fransè pou m pale l kouramman. Se vre? Sa bèl. Wi. E, an pasan, ou te fèt Ayiti oubyen ou te fèt isi? M panse ou te di sa, non? Wi, m fèt Ayiti. Ou fèt Ayiti? A laj de 4 ans. A 4 ans. Sa vle di ke ou potko aprann fransè vre an Ayiti? Yeah, m potko aprann li vre. Kèk ti, ki jan w di, chanson, ti bagay an fransè yo. Men m sonje, m pa sonje yo, but yeah. So ou ba tèt ou challenge, ou di fò w aprann fransè? Pou pale l fluently? wi, m ta renmen pale l fluently, epi, you know, moun ki etidye fransè konnen se yon lang ki difisil. Oh yeah, oh yeah. Jis akoz I stay away from French, man. Règ gramatikal yo ki tèlman, you know, di. Men pou mwen menm, rezon m pran challenge lan, se paske, menm, you know, w ap gade pèp ayisyen an, yo sèvi avèk fransè a, a legliz, yo menm yo li labib an fransè. E m panse se yon lang k ap itil mwen, epi li vin ekspoze m avèk anpil mo, vokabilè fransè ki konn sèvi an kreyòl osi. So, lè m ap, you know, eseye fè, you know, travay sa yo pou m ap aprann fransè a, li vin fè m konprann anpil mo e ekspresyon kreyòl pi byen, toutotan m ap ekspoze ak plis fransè. Yo, I'm proud of you, man. M fyè de ou, man. Thank you. Fransè a se yon bagay mwen menm, m te, bon, m te fèt, m fèt an Ayiti, m vin isi a 15 an, m te konn kèk ti fransè. Lè si w pale fransè avè m, m ap konprann ou, but pale fransè a, mwen menm, m p ap vin fè moun ri m, brother. But no, li pa fasil. Yeah, m aplodi w dèske ou, you know, ou pran initiative la. The fact that ou pa t menm tankou leve an Ayiti, bagay sa yo, epi ou di, bon, se yon bagay ke ou vle aprann. Mwen menm m plis focus nan Spanish la. Spanish la m vle fluent ladan. So, n ap gade, n ap gade pou mwen, n ap gade mwen. Of course, that's hard too. No, sa se yon lòt ankò, wi. So, Non, m konnen. So, nan moman la, e ki liv w ap li la nan moman, Emerson? Aprè Labib, m ap li yon liv ki rele Lifeonaire. Lifeonaire. Wi, epi otè a se yon moun ki rele Steven, m panse non li ye. Men, you know, ou menm ki vin entwodui m a liv la, epi m wè l gen gwo efè sou mwen menm. Akoz anpil fwa ou menm w ap, you know, e yon ti enfòmasyon de liv la, you know, l ap pale de enpòtans, se pa sèlman, you know, travay, se pa sèlman, you know, fè, w ap travay, you know, 15 èdtan pa jou, men gen anpil bagay nan lavi ki vin travay ansanm pou yon moun kapab gen siksè, non sèlman nan lavi finansyè, men nan lavi an jeneral. Egzakteman. Epi, you know, sa vin fè m, you know, pran yon ti tan pou mwen menm pou m poze m, pou m ap gade, you know, m ap tchwe tèt mwen nan travay, epi lavi pèsonèl mwen, la, l ap soufri, l ap detwi. Epi, you know, gen anpil bagay nan lavi pou ap balanse tout tan. Fò balanse tout bagay. Epi, wi, egzakteman. Liv lan, li vin ban m yon, you know, perspective. Pou mwen menm pou m ta, you know, pran yon ti poz, pou m ap gade, pou m ap, you know, chache wè si m rive yon kote, kote m ta dwe rebalanse, you know, lavi pa m nan, you know, pou m ka wè, you know, si gen bagay ladan l. Yeah, gen anpil bagay ki gen enpòtans, epi anpil fwa, priyorite w konn pa match ansanm avèk, you know, sa w ta dwe ap fè yo. Egzakteman, egzakteman. Bon bagay, bon bagay, brother. So, lè w p ap travay, kisa w fè, kisa w fè for fun? Like, ki aktivite w fè lè w p ap travay? Lè se pa travay li, kisa w fè? That's hard too, paske m prèske travay tout tan. Moun yo keep you busy. Sitou nan fen ane yo, nou travay anpil, men sa mwen menm mwen renmen fè, you know, kon w fin gen ti travay ou, ti karyè ou, ou menm ou gen, you know, ti kòb ou sere, m renmen vwayaje anpil. Oh. Epi non sèlman sa, m panse sa gen prèske 2 zan kounye a, m te kòmanse pratike martial arts. Oh yeah. Jis pou, you know, depi w ap fè travay sa yo, ou chita tout lajounen, fò w ta fè yon aktivite k ap, you know, kenbe w pou w pa pran twòp gwosè. So, m fè martial arts la. Se kòmsi yon fason pou m fè egzèsis, men, you know, an menm tan, w ap have fun, epi w ap relieve stress la, w ap pran kout pwen, w ap aprann yon bagay nouvo tou. Egzakteman, wi, wi, wi. Bon bagay. Alò, mwen menm m pa vle pwofesyonèl, paske depi w ap gade espò sa yo, yo menm yo brital anpil. Yo brital, sa vle di se nenpòt moun pa ka ranse avèk Emerson. Si w mal pase, si w mal pase, misye ka kase yon ponyèt. Oh, non, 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 non. M pa konnen si se konsa l ap ye, but m ka di m aprann anpil, you know, jan mwen menm, pou mwen menm, m pa t janm yon moun ki te nan, you know, m pa t janm yon moun ki te, you know, swiv spò, ki t ap fè egzèsis pandan m te piti, you know, se youn nan regrèt mwen yo tou. You know, si m te konn jwe nan ekip foutbòl lè m te pi jèn, li t ap jwe yon gwo wòl nan lavi sosyal mwen. Men se kounye a, you know, m ap vin wè ke si m te vle jwe foutbòl, jwe, you know, soccer, basketball, m te ka fè l si m te vle. Paske, you know, ou gen, you know, your body is very, kòman di, it's very, very powerful. Gen anpil moun ki pa konprann, you know, kò yo, li gen, you know, malgre li gen limit, men li ka rive trè, trè lwen. You know, epi depi w ap pratike tout tan, you know, kò w vin abitye avèk li, w ap aprann kèk bagay ke ou menm ou pa t janm panse ou te ka fè. You know, bagay mwen menm m pa t janm panse m te ka fè, m ka fè yo kounye a. Ou ka fè yo kounye a, wow. Akoz de, yeah, martial arts. Yeah. That's really good, man. I'm proud of you, man. So, si kounye a la ou ta gen yon jèn k ap tande epizòd sa la, epi li di, bon, m ta renmen konekte avèk Emerson, ki kote y ap jwenn ou sou social media? Kòman y ap ka kontakte w, Emerson? Oh, for sure. Nou sot pale de LinkedIn. Sou LinkedIn mwen, ou ka jwenn email address dirèk mwen. Jis voye yon email ban mwen, m ap reponn ou as soon as possible. Ok, so LinkedIn, LinkedIn, just tape Emerson Romeus. Sou LinkedIn, oubyen ou ka voye email. Eseye jwenn email mwen sou LinkedIn mwen. Ok. Pou jwenn ansanm avè m. Wi, sa w t ap di a, ou t ap di jis tape Emerson Romeus, epi w ap jwenn mwen. M panse se sèl mwen menm ki rele Emerson Romeus sou LinkedIn nan. So, Ok. W ap jwenn mwen kanmenm. Ok, bon bagay, bon bagay. Ebyen, nou sanse fini avèk, m t ap di entèvyou a. E se te avèk ou, zanmi pa w Luther, avèk envite Emerson Romeus, ki se yon auditor. E Emerson, nou te kontan gen w la nan emisyon sa avèk nou. M panse ou pataje anpil knowledge avèk nou. M panse ke moun ki t ap tande la gen anpil bagay ou ka aprann de Emerson. E jan l sot provide, li sot bay enfòmasyon li la, ou kapab kontakte l nenpòt lè. Epi tou, si w pa ta jwenn li tou, ou kapab kontakte m tou, kontakte nou nan korempodcast@gmail.com. Again, se te avèk ou, zanmi pa w, Luther. Ciao, ciao.